gen posiblite pou fè yon mizik ansanm avèk Kenny Haiti? Kenny? Oh, of course, monchè. Depi m gen souf, misye gen souf. Tout bagay posib pou fèt, monchè. Sa vle di fanatik yo ka espere yon pwojè byento oubyen m pa konnen kilè sa. Pa gen anyen ki an kou. Men jan m di w lan, nou se imen. Jodi a nou ka pa pale, demen nou pale. M pa t konnen l avan, nou te vin byen, nou travay ansanm, nou separe, li fè wout pa l, mwen fè wout pa m. Men sa pa vle di pou otan ke misye se yon ènmi, ke li anfas, ke m nan bif. E pa sa l ye. Èske w konprann? So sa ka rive demen si Dye vle m kwaze ak Kenny, nou di yo, yo, ann scratch tout bagay, ann travay. Sa ka rive konsa. Men sa ka rive tou nou mouri youn pa anba la lòt. You never, ou pa konnen, so m pa gen pou m ap di m p ap fè tèl bagay oubyen m pral fè tèl bagay, e pa sa l ye. Oh, ou konn se bagay m pi renmen nan ou menm papa. Kòmsi fason ou ye, but on moun ka toujou panse ou gen pwoblèm ak tèl moun paske gon bagay ki te pase, men pou ou menm ou pa just kenbe sa ou nan ou menm. Yo.